nou konnen chanèl sa li menm li toujou ap chèche enfòmasyon pou nou, pou l founi nou nan tout sa k ap pase nan peyi nou Ayiti kòm aletranje. Enben, nou konnen komisè Okay la fè yon kout filè la, li ranmase yon pakèt nèg e li arete yo. Bon, sa vle ke mwen menm mwen vin avèk mesaj yo pou m fè nou konnen tout sa k ap pase nan vil Okay aktyèlman la. Enben, nou di w ret branche ansanm avèk nou, swiv sa komisè ap di, enfòmasyon l ap bay yo. Nou di w ret branche, epi n ap vin De konsè avèk lapolis, te mennen dè operasyon. E operasyon yo te reyalize pandan tout nwit wikenn nan. Operasyon sa abouti a arestasyon 6 endividi. Pami 6 endividi sa yo, sanble, daprè premye eleman denfòmasyon yo, gen evade prizon ladan yo. E gen 5 pami yo, nou arete sou 2 motosiklèt, nou rekipere 2 zam a fe nan men yo, ki asireman t ap opere. Gen yon lòt te gen altèkasyon avèk lapolis nan kad yon pwogram ki bat plizyè polisye, e polisye yo te parèt enpwisan pa devan mesye sa yo ki te trè agresif, trè vyolan. Ebyen, nou finalman rive pa pwosede a arestasyon lòt grenn sa a ke nou t al pran lakay li vè lè 2 zè pral 3 zè di maten. Operasyon sa yo pa t fasil, men avèk pwofesyonalism ke polisye yo te mete deyò, mete an branl, nou te fini pa reyalize, pa rann posib operasyon sa a. Se sa k fè nou sot konstate l anndan les corps du délit, sètadi lèzam a fe sezi, ensi ke plizyè katouch, 2 machèt. Se an gwo rezilta operasyon sa a ki te mennen pandan wikenn nan, patikilyèman dimanch 21 pou debouche sou maten an la 22 jiyè 2024. Nou pa gen non yo nan tèt nou, men m panse anndan otomatikman SDPJ pral odisyone yo, nou pral fini pa gen, pa konn non yo, e nou pral fini pa fè les suites de droit pa rapò avè yo. Men nan kad operasyon sa yo, moun ki te sove a, paske lapolis te metrize youn nan kad yon pwogram ki t ap egzèse dè vyolans, li te sove a yon menòt nan men l, e nou t al jwenn li di kote de Delinwa, e twazyèm seksyon komin Kanperen, kote ke se yon kazèk zòn nan di non de Emmanuel Duval ki te retire menòt la pou li e ki te al mennen l kache yon kote. Nou finalman pa rekipere l lannwit lan, men nou aktivman ap rechèche kazèk Emmanuel Duval, se kazèk twazyèm seksyon komin Kanperen. An gwo, se bilan operasyon Pakè Okay de konsè avèk lapolis Okay te reyalize pou wikenn nan.